Mwen mwen pa plem di nou ke um, Gasmant ki pou vini Olendo la mwen pase ki na pi fè yon tipa la Gasmantou Mwen mwen personelman nan choupam na Mwen pa pou trofokis sou Soare pisin, soare se si, soare se la E... Bas kwen mwen pa plem Gasmantou te dzon bay Esan nou konen bay e sa ka krasi, jazi krasi, jazi badya sa pou l problem Dok pou rezon pam mwen pa pale tro orite Soare si sa te fè sen moun Non non, mwen pisk Ma plis gade lo kote teknik yo. E sa ma fe ala. Nen pot nen ki pral fe lo fe la prem. Pa e sel show. Ki teni kont de detay nan swari yo. Gan, par exemple. Gon pa ket si detay ki tap fet nan swari yo. Ou pa wey sa yo. Jan li. Te frustre et cetera. Se mwen kwa wey yo. E nan la swari de klas. Ye swar. Ge an pil bagay ki pale nou pa kompren. E mbral fe nou gade. Menam se mwen se gade sa. E pi mbral di nou. Pipo. pral fè de gro deklarasyon, de deklarasyon trè pretyou, pote ke nou pa pot atensyon, e mwen mèm pral fè nou kompèndi zan. An gade pipo, ki ta pral vreman fè deklarasyon de, vreman frakasyon, e mwen pral fè kou rizon an. Tande, an ale. Kansa pral fè te dizan, nou pral fè te dizyèm aniversè nou, trè bientou. Trè bientou nou pral fè te dizyèm aniversè nou. Et il faut dire que c'est la discipline de komanse, La, la. discipline de Jaza Et ça, c'est ce que nous avons fait depuis 10 ans. Moi, quand je suis devant Jazar, j'ai toujours la grosse tête. Depuis que j'ai commencé, j'ai toujours fait le même que j'ai fait là. Même que j'ai fait là. J'ai toujours respecté les gens. Même que respecté les gens, j'ai fait commencer. Parce que ça m'a fait moins qu'à faire. Et moins qu'à faire, ce n'est pas les qu'à faire. alo m jok pa sou teryen, ou sou kote teryen wap chofe, ou, ou pa koka monte teryen dan dojou. Men fom nou se laj ka prante, e laj ka prante. Yeah. Eh, gon laj ou gen de pou bagen disiplin, disiplin nan pa jam de laj. A be la Abelab mwen. Men dam zè men sye, pipo ekzaktman bon, si, m pa poste sa sou paj li ki son chowa. Se ou mwen ki sou mwen sou page Lixon Show a, mpa posel non. Ou pral wè la prej show a. E ou pral wè sou YouTube tou. En se ta mwen de mwen yo abone sou Lixon Show. Ou mwen ki kèk kè an kè sou page ou ye la wap gade mna. Wap gade akouta wè ake Lixon Show. Se sa pou gade pou ale sou YouTube lan. Tout chou sa pa di. Tade, mwen vle nou kompran. Ake fè ki es pipo wap pale ekzaktèman. Swa so, wè sa asoswa so, wak pale genpil moun. Pipo atake ekzaktèman grasa del va. Pou ki rezon? Pabliye Semen sa, oubyen, wikend sa, prinsipal moun, Gratia, tapra la take, irili, pipo. Kote ke even jan, even jan pran poziba an mezen, menm kwa mi sesyon neke an mezen pilen, e se sa, e bonan mi san mga vek neke yowi, ou pa kap, ou pa kap, ou pa kap, pop si benye mpwap kache lombou, pan mba e sa, se pa tout kou fini, pa gan yon ki mal la den. Ok? Pa gan yon ki mal la den. Pase, interview sa, se ba zen, ezen di, net pa ki sakte gen la den. Ezen mi. Asi nan gyo pon poz, yap mete yo se titi, se zizi, yo panan sa, yo panan sa, epi, yon ban, ban, ban. Ba, yon ba, ba. ba, pa fek kon sa men. Se ou byon so, ou byon pa sa. Pase sepke sa. Se ou byon so, ou byon pa sa. Ok. Pa bliye ke, soare, la soare de e, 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 Gratia Delva tenan Evenjan, kote ke Evenjan tapese ye pose misye kesyon, e misye tapese repon Evenjan. Kote ke Gratia Delva tapra rive pou li di ke, sou la deklarasyon de Bouchon, e, misye tapal di ke, Etien Marlan li genye demoun, Kisipe saladan. Ale, ale bien, oui. Misama zi kon sa, Etchema la gen, De moun kisipe saladan, De moun yo kise, De moun yo kise, Etwa moun, Pou chon tabal fe deklasyon sa, Nan, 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 Nan New York, E venjè tabal pose, E pipo kisyon, E, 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 Grasa kisyon. Kote grasa tabal zi ke, Etchema la, Li gen de, Li gen troa supersta, grâce à Delva qui est à Haïti lui-même avec Gazman couleur. Et tu pas retourne poser grâce à la question ça. Grâce à t'a parlé, d'accord. renforcer la déclaration de Pipo de Pouchon. de de de, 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 um, de Kodil, que Pipo sont bel chanteur, son gros chanteur mais Pipo pas son superstar parce que Pipo pas gagné comme identité par exemple elle devant jazz. E msè tè mè mè alè do la pou l moun tè ke mè m lè pipo abye ou preske pa api pou san blan yè. Donk, e bè pipo tapal repon grasyan. Jou diyan kote msè yè la, se paske l son indiscipline. E gen de laj ou rive sou pa mette pre. Bon fè nou tan del ankon e pi m ap ritounen. Sa va sa impotant. E pipo tapal frape grasyan fon. E sa, sa pa l'impotant nan swari sa a tou. Genèralman. Le Ritchie, le pipo, ap fè de deklarasyon wè Ritchie toujou ap renforsè sa pipo diyan e set frasi. Ritchie, pat te, te kwa zèmè likite pipo ale pou kont li. Pou ki rezon? Mba l'ekspikou pou ki rezon, fote se de pipo. Jazar va fêter 10 ans. Nous va le fêter 10e anniversaire, nous. Très bientôt. Très bientôt, nous va le fêter 10e anniversaire, nous. Et il faut que je que c'est la discipline, de Jazar discipline, Jazza. Et ça que fait, nous va le fêter 10 ans, nous. Moi, quand je suis devant Jazza, bien la grosse tête. Depuis que j'ai commencé, j'ai toujours fait le même jour que j'ai fais là même Jean m'a fait là, toujours respecter mon, même Jean m'était respecter mon l'oeuvre de fait commencer parce que ça m'a fait ay moins qu'à faire. Et moins qu'a fait, c'est pas du qu'a fait Là monsieur là monsieur a parlé avec exactement grâce à Delva qui t'a fait sortir week là et donc, il y a 10 ans il campait pas j'aime la grosse tête et grâce à Delva au quatre fois, grâce Delva a monté l'a l'a dans des déclarations, OK Pas oublier que Gratia dal va ki tabay mou, de an fasa li ki tabay vou e ritimonte ya, pable, se li men menm ki te nan lot chok, tab de san ritik, tab di, pi fwa it klasyo se dene ki ekri, ok, se te ran paket bagay l'abdoume, touti ki ekri. Donk sa ve di, se ta repons pi pou avoy bagasa, trekle, paske, pou ki sa pi pou fe sa? Paske, paske, msè si meke, gratia atake l, jist nan zo, an ale la, an ale toujou. Alo, msè jwèk pa sou teryen, ou sou kote teryen wap chofe, ou va koka monte teryen dan dojou. On jok pa sou teryen ou sou kote teryen. Pabliye eventsyanteman del ki sil si te nan klas, si gasa te nan klas, etc. Mi se di, si te nan klas, si pa tap klas sa. Pabliye. Ebe, pipo di ki on jok pa sou teryen ou sou teryen tante toujou. Grasa del va, ou pa, ou pa yowese, ou pa ande dan klas, se a yotsuye, rete tante toujou. E, e sa pe pap di la, ma, ma, ma moutre nou kler. alo fo, se la map zi nou gamp nan soare ou neg ya fo kis ou pa yete de demese, de, klas te fon balo sandwich, dis moun, ve moun alo se ke gen de gro bagay ki fet nan soare ou nou pa we sa, e nou pa l'ekspliko exactement, pou ki sa nan gade riti, generalmen toujou fe bas dan le deklarasyon de pipo, e pa fe bas se te fasi an ale la me fom nou se la chaprapi e la chaprapi e yeah. e yeah. Gon laj ou gen, debou pa gen disiplin. Che polon, disiplin nan pat jam de la. Ok. Gon laj ou gen, debou pa gen disiplin. Sa se preciple. Kler. Pa ba an pa batet nou manti la den. An preciple. Gon laj ou rive. Debou pat gen disiplin, nou pap gen. E, eh, grasa la pale. Jodi yan la, Grasa Adelva, senatè Grasa Adelva, ki an Haiti la, se pas se misi pat gen disiplin. E, eh, fò nou kler sou sa. E, eh, sa pi, e, eh, Mwen men map, map dekotike sa pipo ap diyo pou nou. Sak fe grasa del va anayeti paske va ye. Pabliye ke, non interview, e, pip Richie te bagre, te bagre koumpa evit. Richie te di ke, le ap eksplike grasa bagre, grasa sonen kom si ki, ki pat la mim, ki te non lot moun. E grasa tout moun dako ke sonen ki, an, ki indiscipline anpil. Dok pipo di ke, nan lanj mi seye la, I pap jem gen disiplin, paske i pat kitan gen disiplin, e jodi an se indisiplin an ki fe grase a la. E sepondan nabal, nabal rete la a tou. Pendan pi pap di sa a tou. Eske grase a depote ou bien grase a bani? Sa impotant. Sa trez impotant. Paske lor depote yowese, ou pase devan jige, ou se pase, so pase nan kout, ou pase yowji jow, yowji yow, si ou ka retounen, E sou pa ka retounen? E sou ka retounen tou? Y ap toujou di ou? Mes apre konbien de ton ap ka retounen? On depote lap djou me apre konbien ten ka? Ou bien y pa ka retounen anko? Dependanman de rizon an. E ki ta pral diferan de Gassadelva. Gassadelva pa t'jije isi. Se pandemi sa apari, tou desen nan Haiti. Y pa t'jije. E jusqu'a prezon, konbien ten Gassabelva menm ven konbien tan Haiti la? E sa fe jodi an. Mem grasa pa konen, se si l ka antre, se si l pa ka antre. Al, ou akote pipo orife? E, e m apre di san kon, gen diferans an depotasyon. Se le, yo depote ou. Pas ou pase, ou pase nan, nan prison, apre sa wale juje. E yo bo, sentanse ou. Yo dou, al nanpe ou, apre x tan wap ka retoune. Ou byon pa ka retoune an kon, suivan de so ou fe ya. Men grasa del va pat gen chans pase patisan an men. Grasa del va te gen plize chwa. Sa ou bien entre, vin juj, jè pren prison, vin juj, jè pou tar gen sentens la. Mise pati fè, jwa sa, ete ritoun nan Haiti. Fò nou kompren sa, awi. Oui. E sa va jodi, an, mèm lò pò zè gas a kresyon, y pa ka dou, eske, eske el ka entre, eske el pa ka entre. E si se fòm, si son lò bagay, koum pou te pèmèk gas a entre, ta pou ka entre. La, eske nou akote pi pou aprivi la? Sa mèm sa, sa fè pi pou dou, yve, parion, pap, gen de la jou rive, gen de disipline sou pa gen ou papi, jam genye. <laughs> Chita fure moun nan zafè moun wap, gitan konnen isi <laughs> <laughs> Eske tene? Eske tene konle bibe ouive la? Chita fure moun nan zafè moun wap, gitan konnen isi Pwa mpavliye ki gasa gon paket bagay Yo akize gasa, misi bat fam, etc, etc Donk, fure men nan zafè moun nan gan paket sinifikasyon Donk, sa men diyo? Se premye fwa pipo foun dekla asom Senti kel gon fosa dan loui Weekend sa, nan West Palm Beach, pipo fwape gasya tre fwo. E jodi an fwa mpase gasya preflishi. Ok? Chita fwe moun an zan fwe moun wap gwi tankon nan isi. Pipo douse disiplini ki fwe l revi la. Men se pandan wap di tou. Pipo, pandan wap di dizan, se pou di mesen pi la klas tou, e jodi an, stabilite ko genyen la, se via arichi. Ok? Ok? lot pati m vle nou kompren nan analisa eske nou pa we tout deklarasyon pipo a fe la nou we gra sa nou we pipo pa eske nou we eske nou we, e, e, we riti pa le riti pa djanye generalman ma yiswa so riti toujou bakop mem le pipo a fon deklarasyon ki gen ki pa korek riti toujou bakop li yi toujou Les ouais, les people en fight et toujours. Ouais, ouais, Richie, tu derrière, là, à la manger, il fait ton coup. Pas tant de ces si people parler. Pour quelle raison, madame, monsieur Eh ben, c'est même où qu'ensah à, à tout. Les événements, euh, j'vais le mettre grâce à Delva et, et, et um, Richie en face à aller la rivière. Grâce à Delva, parle descendre à aller la rivière net pour le mettre people, nan, pour le mettre à Richie en tête ciel. Allez, Jean, Jean, grâce à Delva, t'as mettez Richie en tête ciel là. là. On pense que ne t'as pas le répondre c'est ça que n'a pas fait basse des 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 pipo. Il quittait pipo pour col. Et là pour me dire pour comprendre non ça veut dire même les pipi richi colé avec grâce avec avec les pipo mais d'un côté il pas il pas accompagné pipo parce que imagine au gens grâce ça t'a dit non allez la rivière pas composer Jean Richi fait là ouais grâce prend tout le temps la fait Richi belle ça veut dire Jean grâce ça fait Richi belle là là ou penser le travail bye mais je me dire pipo t'es frappé Grasa tre fòr. Gon lanj ou i ve. Sou pa gen disipline nan tè tou papi. Chèm gen disipline. Donk sa se ton deklarasyon ki vreman fòr. E Ritchie ou palo Ritchie pa repoun. Mise kwa zemel. Paske grasa te mette mi, mi mise tro. Nan tro, tro wo, ou ou biye nan tèt sel lan. I pa te ka fe sa. E, e sa ou. Wi. La. Pipo. E, Ritchie fe bak lan. I di pipo mette ala alo la. Paske nan nivou grasa ta pa yi mwote la la. I, ba, I pa fè an ken bagay ou e pipo kontan. E se premyen fwa pipo pal fon deklarasyon ke mwen mèm personelman mèsi mèkè ki gan pil fòs la dan. Mèsi fwa pe gra sya trè fòr, trè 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 fòr. Gon la jou rive, sou pa gen disiplin nan tètou ou pa gen lan kon. Nan mèm soare sa mèdame se si, mèsyè, ban banon lot detay an kon. Dan mèm soare nou lòk sa, ban banon lot detay an kon.